Non, mwen di se plis, plis, plis. Lè w gade kondisyon yo, sitiyasyon peyi a, enstabilite politik la, ou pa gen yon komite egzekitif, ou gen yon seleksyon U17 ki kalifye pou Koup di Mond, ou pa gen konpetisyon jèn. Ou gen Corventina ki rantre nan lis 30 balon dò la, sou le plan endividyèl, men ki reprezante tout yon jenès feminin ki ap grandi depi Ranch lan. Donk, sa vle di ke ou gen yon devlopman foutbòl malgre yon mank de konpetisyon ki an nèt pwogresyon. Aprè, franchman, se pa pou di m negatif non, men m objektif pa rapò a seleksyon U17 la, e sa pa gen anyen pou l wè avèk antrenè ni jwè yo, men se konplike jounen jodi a, lè ke w rive nan yon konpetisyon avèk 48 ekip, dorenavan, avèk TDS la, konpetisyon sa li pase chak ane a 48 olye de 24 avan, avèk objektif bay chak talan yon chans. Donk, olye ke w gen 24 peyi top top, jodi a ou gen 48. Donk, yon grenn talan nan lòt 24 ki vin antre yo kapab jwenn chans yo tou pou yo montre tèt yo. Ou konprann? Ki trè enpòtan, konpetisyon sa l ap fèt sou 5 pwochèn ane yo o Qatar. Aprè sa l ap chanje, donk syèj la va rete Qatar. Jis pou m di ke pou m rete sou Ayiti, pou m agimante reyisit plis, plis, plis la, paske ou wè yon kantite jwè k ap emèje, men ki sitou jèn, ki sitou jèn, donk sa vle di ke pou ane k ap vini yo, avèk yon stabilite politik, nou espere yon komite egzekitif ki vini, ki kapab enplemante de pwojè. Pa di ke moun ki la yo p ap fè non, men yo pa genyen pouvwa pou yo enplemante de pwojè a lon tèm. Or, se sa ke ou bezwen pou kapab kontinye ranfòse tout sa ki ap fèt jounen jodi a, pou n di ke jodi a ou kalifye pou Koup di Mond, ou gen U17 la ki fè Koup di Mond, donk lane pwochèn yo pral oblije fè menm bagay la tou. Donk dayè, eliminatwa pral kòmanse byento, m panse, pou zòn yo. Ou gen medam yo, m panse ou pral kòmanse la tou renouvle efektif feminin nan, paske, e malerezman, ou pa genyen de jèn, ou pa genyen yon sistèm de scout pou di ke ou pral rekrite de jenerasyon, e jenerasyon sa yo fò kòmanse prepare yo dè mentnan, paske ou gon seleksyon feminin, m panse, ki bezwen challenge.